On gwo bonjou avèk tout fanatik Félix Bon Boul Show. Jan n ap gade a la, nou pote tout bon, tout boul sen pou mwa jiyè a pou fanatik nou yo. Ou menm ki poko janm ekri nou pandan mwa jiyè sa, nou gen espesyal. E nan fen videyo a, w ap ka wè nou kite nimewo nou pou ou, pou kapab ekri nou pou sèlman 2 grenn boul, nou pa bay plis ke sa. Bon, pou 5 jiyè, nou gen fèt Sent Antwàn ki pote 36 24 51. Ok, pou maryaj yo, nou gen 36 pa 51, 24 pa 51, 36 pa 24. Ok, jan n ap gade la fanatik yo, pou mwa jiyè sa, ou plis fete sen yo, sen yo se fi, ou plis jwenn fi k ap fete nan mwa sa. Se sa k fè 33, se kòm boul pen, toujou soti souvan nan mwa sa. Veye 33 anpil nan mwa jiyè zanmi m, ok. E jan n ap gade a, nou toujou fè bingo e nou rekòmanse sou yon lòt chanèl tou, ou kapab remake sa koz YouTube te siprime chanèl nou te gen avan. Pa bliye abòne ansanm avèk nou zanmi m. Pou 8 jiyè, nou gen Sentàn. Boul li yo ki se 08 31 epi 33. Maryaj la se 08 33, 31 33. Ou kapab marye yo antre yo. Ou menm ki renmen fè maryaj, ou kapab fè yon maryaj otomatik. Ok. Donk, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. W ap wè anba videyo a, w ap wè gon kote ki ekri s'abonner. W ap wè li an blan, w ap just klike sou li. W ap klike sou li, epi w ap retire l, w ap mete l sou tout. W ap al nan klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Ok zanmi m, mèsi avèk ou menm ki abòne, mèsi avèk ou menm ki like videyo a. E sèl fason w ka ankouraje nou zanmi m. Si w pa ka ba nou grenn abòne a, kijan w pral ankouraje nou? E jwenn travay pou pote boul sen sa a, se yon travay ki mande anpil tan, anpil pasyans. Si nou fè l pou ou zanmi m, ou pa gen lòt fason pou ankouraje nou ke ba nou grenn abòne avèk yon like. Ok, n ap kontinye. Pou 16 jiyè, nou gen Mon Carmel ki pote boul li ki se 39 16 33. Ok, maryaj yo se toujou menm jan, ou marye yo antre yo. Nou gen 39 33, 16 33. Ou jis marye yo antre yo. Jan m te di an, 33 se yon boul ki bay souvan nan mwa sa. Ok, zanmi m? Donk, pa bliye, mwen menm, mwen pa genyen gwoup, mwen pa gen VIP. Ou kapab ekri m prive sou nimewo ki nan fen videyo a, ok? Pa bliye fè sa zanmi m, ou kapab ekri m prive sou nimewo ki nan fen videyo a pou w kapab jwenn 2 grenn boul. W ap jwenn 2 grenn boul sèlman pou jwe. Ou pa bezwen jwe anpil boul, menm jan m pral lage sou chanèl sa. Pou 25 jiyè nou gen Sen Jak ki pote boul li 70 epi 6 27. Ok zanmi m, menm si w pa wè maryaj yo, se toujou menm jan, ou just marye yo antre yo. Ou just fè yon maryaj otomatik 70 10, 70 27, 10 27, ok zanmi m. N ap kontinye pou 26 jiyè ki se fèt Sentàn. Sentàn boul li ki se 26 33 01. Ok zanmi m, maryaj la se toujou menm bagay la, 26 01 33 01. Ou menm ki plis renmen fè ti maryaj ou, dayè yo pa anpil, yo pa anpil boul. E 3 grenn boul sèlman. Ou jis marye yo antre yo. Ok zanmi m? Jis marye yo antre yo. Yon bagay byen senp, li p ap ba w anpil maryaj, li pa anpil, 3 grenn boul sèlman. E nou menm, nou menm, ou ekri nou, n ap ba w sèlman 2 grenn boul. Ok, e ou pa ka pa fè bingo paske nou frape yo chak jou. Ok zanmi m, nou te pèdi chanèl nou, nou rekòmanse sou chanèl sa. YouTube te siprime chanèl nou. Pou 29 jiyè, nou gen Sen Jan. Sen Jan, 29 jiyè se dènye grenn sen nou genyen pou mwa ki pote 24 10 92. Ok zanmi m, maryaj li se 24 92, 24 10 92 10 zanmi m. Ok, pa ezite abòne, ba nou yon like, se sèl fason w kapab sipòte nou. Nou pa gen lòt fason kapab sipòte n ke konsa. Donk si nou pran tan nou travay videyo pou nou pote boul sen ba ou, se yon tan nou pèdi pou sa. Ou kapab jis abòne, epi ba nou yon like. Se sèl fason sa ou kapab sipòte nou pou bèl travay n ap fè a. Ok fanatik yo. Deja jan m te di an, nan fen videyo sa, w ap jis jwenn nimewo ou kapab ekri yo sèlman 2 grenn boul lan. Ok zanmi m. Pa ezite fè sa. Pi ou menm ki toujou vle pou jwenn grenn boul oubyen nou gen yon tiraj, nou toujou gen yon grenn boul nou ba ou de preferans, nou di w sa, ou ka plase l tèl kote nan 2 grenn boul yo jwe l nan plis, nan tèl tiraj pi plis oubyen pi fò. Nou di w sa, ok, ou konsa ou pa pèdi lajan w, menm jan anpil lòt gwoup ap fè l, ap bay nenpòt 10, 12 boul, epi ou jwe l nan tout bòlèt yo nèt, epi ou pa menm gen youn ki soti menm. E sa k lèd la. Lè konsa ou gaspiye lajan pou granmesi. Jan zanmi m jan w ap gade a sa se nimewo pou ekri nou ok. WhatsApp. Nou pa reponn apèl. Ou kapab voye voice. Nou pa reponn apèl ok. Ou kapab voye voice, ou kapab ekri nou. Men apèl nou pa reponn apèl. Epi li parèt lèd anpil pou yon moun ou fenk ap pale avèk yon moun ou jis rele moun nan. M pa renmen lè moun yo fè m sa. Ok. Just ekri m oubyen voye voice. M pa renmen moun k ap rele m. Depi w rele m m ap tou bloke w ok. W ap ekri sou nimewo sa w ap gade la, 35 77 07 51 ok. Mèsi anpil fanmi m. Pa bliye abòne.